Deborah Loukalou ak Simiane Tatou se de nouvo chouchou piblik evanjelik ayisyen an. Kote l ale, l ale, kote l rive, l rive, kote l tonbe, l tonbe, le sang de Jezi se wa m ap adore. Oh, wa m ap adore. Jewova wa m ap adore. Jewova wa m ap adore. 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 Jezi se wa m ap adore. Ann fon ti pale de Simiane Tatou e Deborah Loukalou ki ap chante an kreyòl. Fòk mwen di nou ke depi lane dènyè, Simiane te gentan abitye piblik la avèk chan kreyòl yo, notaman avèk mizik Spencer Brutus ki se Aktive Pwisans ou, ke li te entèprete lane dènyè, ke vrèman anpil moun te apresye. Se pou dife, dife desann, lè m ap priye, se pou demon kouri, se pou malad geri ce soir. Hey, come on, lift up your hands. Se pou dife, dife desann, Ramaya Kamaya, se pou demon kouri, se pou malad geri. Men ane sa a, genyen yon plis. Plis lan, se ke non sèlman li chante anpil mizik an kreyòl, men tou, li chante konpa. Sur ta famille, sur ta maison, sur ton ministère, sur Haïti, sur Haïti, sur Haïti, sur Haïti. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang. Kote, kote l ale la. E si n ap pale de chante nan ritm konpa, Deborah Loukalou fè menm bagay la. Deborah Loukalou se pa kounya a l ap chante mizik konpa. Loin de là. M pa konn si nou remake pòs ke m te fè il y a quelques jours de cela, lè Deborah te ofisyèlman ateri nan Miami. Mwen te di ke nou mèt atann nou aske Deborah pral chante kèlke mizik nan ritm konpa paske se yon bagay ke li abitye fè. E dayè, mizik ke li sòti resaman ki gen pou tit Konsole, se yon mizik konpa. Allez, danse. Ah, pour Jésus, danse. Ah, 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 danse. Konsole, li petèt genyen prèske menm tit avèk Ma Consolation ke dayè Deborah pa jwe slow ankò jan l abitye jwe l, li jwe l avèk ritm konpa nòmalman. Mwen te patisipe nan gwo evenman sa a ki te fèt nan Zénith de Paris, sold out. Enben, mizik sa a, ki se Ma Consolation, se te premye fwa m ta pral wè l ap jwe l sou ritm sa a. Ale sou! La joie de Dieu dépend dans ce lieu. Pour la petite histoire, mwen te ansanm avèk yon zanmi m, nou ta prale nan konsè lan, mwen te resevwa yon mesaj sou telefòn mwen, e m p ap ba w manti, si se pa Bondye ki te kenbe men m, m te ka fè zanmi m nan fè aksidan lè sa, paske m te tèlman kontan nan machin nan, vrèman, e jou sa a m p ap janm bliye l. Nan dimansyon sa a, m poko wè evenman nan milye evanjelik ayisyen an konsa. Kite m soulinye pwen sa a pou nou. Pou Deborah Loukalou te ranpli Zénith de Paris, yon sèl moun deside envesti 200 000 ewo nan pwomosyon pou aktivite a. Lide se ke envestisè sa a, li te di, anpil gwoup deja fè Zénith. Anpil gwoup ki ap chante lòt mizik ki pa mizik evanjelik ranpli Zénith. E l te di tèt li, poukisa Bondye pa ka itilize l li menm pou ke l kapab envesti nan yon aktivite pou pèmèt aske, enben, yon kretyen ranpli Zénith de Paris. M ap raple w, 200 000 ewo. se kantite lajan yon grenn moun te bay pou aktivite sa a te kapab reyalize.